Wè, wè sa m ap di w la. Se konsa wi, nèg. Bèl bagay, bèl bagay nèt. Ah, monchè, bon, wè, yon ti fanm byen, byen anfòm. Sa m konnen, papa, ou gen madanm. Yo, an palan de sa menm. Kòman madanm ou ye menm? Madanm mwen anfòm, man. Mwen, e la konsa. Ah, m pa wè l menm non. Ah, ou konnen manzè pa soti menm menm. E pitit ou yo, kòman yo ye menm? Ou konnen e de m gen monchè, yo anfòm. E ou, kòman pa w la ye? Ah, nonm lan la, l ap pran kou. Ou konnen sa. Ah, fò l pran kou wi. Paske ou konnen m te jèn jan depi byen lontan m pa ka kouri kite l menm non nèg. Ah, ou konnen w ap bay, w ap bay la. Ah, l ap pran kou wi, m p ap kache di w sa menm. An palan de sa menm, pandan w di kòman madanm an ye a, ban m eksplike w yon bagay. Sa k pase w menm? M gon ti fanm deyò menm. M konnen ou p ap pa gen sa ou. Ah, m gon ti fanm deyò menm. Men, ti fanm lan, m pa pran anpil tan pou m blage l. Li gentan reponn mwen. Apèn m ka pran yon de twa jou, li gentan reponn mwen. Men manzè te renmen m. Se ou manzè t ap tann monchè. Ah, manzè te renmen m menm. Kounya la, sa w konnen k rive? Manzè fin reponn mwen. Kounya la, nou ka gen yon mwa konsa. Epi, li vin gon ti diskisyon ki pete antre nou. Men yon ti bagay nou ka rezoud menm. Kounya la, manzè mal konprann sa, li vin fè sa elaji. Kounya la, pandan pale, pale, pale konsa, manzè repete yon mo nèg ki pa pote m byen menm. Pandan li repete mo a, m vin yon ti jan eksite menm. Li di w pa dous? Non monchè, pa dous. Ah, mwen pa di sa mwen, w ap fè m nève menm. Pa di sa mwen ye. Kisa li di w menm? Kounya la, pandan l ap pale, oh, tout gason ayisyen se chyen menm. Kòman sa? Menm ou frape tou menm. Non monchè, ou pa pouse manzè kèk. M pa bay kou, m pa bay kou. Paske li gen kèk paran k frajil. M pa vle bay kou epi pou sa koze yon domaj tou. Kounya manzè di tout gason ayisyen se chyen. Kisa w konnen m di manzè? Kisa w di? M di manzè konsa, kòm li di tout gason ayisyen se chyen, sa l ap fè pou mwen, l ap jis fè yon ti bout videyo voye pou mwen pou l moutre m kote papa l ap chape. Manzè tou kite avè m pou sa.